Se depi lasezon 1928, 1929 ke Real Madrid ap afwonte Football Club Barcelone dan la Liga Espanyòl. Madridistas yo toujou pran randevou avèk rival yo Football Club Barcelone e a no jou rivalite a rete sa l ye a. Real Madrid contre le Football Club Barcelone se afich sa a, afich tant attendu k ap rete tann nou dimanch 10 è 15 a Montjuïc, dans la Catalogne, le Football Club Barcelone contre l'équipe du Real Madrid dans le cadre de la 35e journée de la Liga espagnole. Deux habitués du football espagnol, les deux géants, les deux mastodontes du football espagnol s'affrontent encore une fois pour la quatrième fois de la saison, Real Madrid Football Club Barcelone. Se Barcelone k ap resevwa aprè yon laj viktwa a lale, se te 4 buts à 0 en faveur de l'équipe du FC Barcelone. Le FC Barcelone a été tout simplement exceptionnel. Le FC Barcelone a été tout simplement correct pour son premier rendez-vous de la saison en Liga, 4 à 0, après une première mi-temps soldée sur le score de 0-0. En deuxième mi-temps, le FC Barcelone a basculé la rencontre contre le Real Madrid avec, bien sûr, ses 4 buts inscrits seulement en une mi-temps. Real Madrid pèdi yon match ofisyèl sezon sa a 3 fwa dafile, 4 a 0 dans la Liga espagnole, 5 à 2 dans la Supercoupe d'Espagne, la finale de la Supercoupe d'Espagne, et puis 3 à 2 dans la finale de la Coupe du Roi, c'est-à-dire c'est 3 défaites d'affilée pour le Real Madrid et le FC Barcelone est proche de réaliser une quatrième victoire consécutive contre le Real Madrid. E si sa rive, se pral yon grande première puisque jamais on n'avait pas assisté à un tel sort du Real Madrid, perdu à quatre reprises contre le Football Club Barcelone en une saison, e jenerasyon sa a pa t asiste a yon tèl sitiyasyon. Ça peut arriver ke sa rive avan, men pou la génération d'aujourd'hui, jamè nou pa t janm asiste a yon parcours sans faute sur la saison pour le Barça contre l'équipe du Real Madrid. Trois défaites d'affilée des merengues contre le Football Club Barcelone qui a été à chaque fois une équipe correcte, que ce soit dans la possession du ballon, dans le système instauré par Hansi Flick, et les joueurs du Barça en place, eh bien oui, FC Barcelone à chaque fois te sans pitié pour la formation du Real Madrid. Real Madrid, c'est vrai, éliminé de la Ligue des Champions, de même que yo pèdi koup la, ebyen le Real li genyen match sa pou li rachte li nan yon sezon à ce qu'il paraît k ap fini blanch. Le Real Madrid a rendez-vous avec l'histoire contre le Football Club Barcelone, justement pour sauver sa saison. Le FC Barcelone, quant à lui, sort d'une élimination en demi-finale de la Ligue des Champions. Anpil pale en ce qui concerne l'élimination du Barça, problème arbitrage, Ronald Araujo et plusieurs lòt jwè ki pa t an plas nan sitiyasyon kote Inter de Milan t ap make gòl sou make gòl nan demi-final Ligue des Champions. Se 7 bi ankese pa l'équipe du Football Club Barcelone contre l'équipe de l'Inter de Milan. Et dans l'ensemble, se 7 a 6. E ekip ki make beaucoup plus de buts a, se li menm ki kalifye pour la finale de la Ligue des Champions, car entre l'Inter et le Football Club Barcelone, c'était nul, score de parité pendant les deux temps réglementaires des deux matchs, 3 à 3 à l'aller, 3 à 3 au retour, et puis dans les deux temps de prolongation, un but de l'Inter, victoire dans l'ensemble sur les deux temps de prolongation et c'est l'Inter qui qualifie le plus logiquement du monde pour la finale de la Ligue des Champions le 31 mai contre la formation du Paris Saint-Germain. W ap gen yon debrief spesyal konsènan final sa a, l'Inter contre Paris Saint-Germain. On reste sur cette rencontre, le classico entre le Football Club Barcelone et la formation du Real Madrid. C'est le match le plus relevé du monde, le match le plus suivi du monde. C'est des milliards de téléspectateurs ki pral suiv afich sa. Tous les projecteurs seront braqués sur le stade de Montjuïc en Catalogne pour cette affiche entre le Football Club Barcelone et le Real Madrid. C'est un match qui va jouer justement pour savoir quelle équipe qui va remporter la Liga espagnole. C'est vrai, le FC Barcelone déjà bien placé, devant avec 4 points d'avance sur l'équipe du Real Madrid. Mais maintenant, en cas de victoire du Real Madrid, eh bien, Real Madrid ap kapab konsève chans li pou l ranpòte Liga. Et en cas d'une victoire du FC Barcelone, c'est à presque fini pour le Barça avec 7 points d'avance et à 3 journées de la fin, le FC Barcelone à ce moment ap bezwen de yon viktwa pou l ranpòte tit chanpyon. La n ap pale si l bat Real Madrid, pa la suite, l ap bezwen yon nul, yon viktwa, yon nul pou li ranpòte tit chanpyon an. Tankou jan nou di w, si sa rive pou ekip Real Madrid la, ebyen, le Real Madrid ap fè sezon blanch. Nou vle pou nou trè presi sou sa n ap di a, e se yon enfòmasyon, ou dimwens nou ta di se yon sitiyasyon ki fè pale cette question de la saison blanche du Real Madrid. Alò ke kòman yo konte sezon an? Sezon an, kòman yo konte sezon yo? Sezon yo fèt avèk le plus souvent 3 titres à disputer, Johnson Désinor. E genyen sèten peyi se 4 twofe ki an lis a dispite. Nou sonje an Angletè, te genyen la Coupe d'Angleterre e te genyen la Coupe de la Ligue anglaise e byen sur te genyen la, sa yo rele Carabao Cup la, epi genyen le championnat d'Angleterre, sètadi genyen omwen 3, 4 twofe a dispite, 4 twofe nasyonal. E lòske klèb sa yo menm y ap dispite la Ligue des Champions ou l'Europa League, jodi a la Conference League egalman, ebyen ekip sa yo konn dispite menm 5 twofe sou sezon an. Ebyen, avèk twòp match ki genyen nan kalandriye a, dirijan anglè yo, pa egzanp, deside elimine kèlke nan konpetisyon sa yo, e jodi a, klèb anglè yo ap dispite Carabao Cup, la FA Cup e byen sur le championnat d'Angleterre, e san oubliye yon pati nan klèb sa yo ap dispite chanpyona ewopeyen yo. Alò, m ta di chanpyona ki lye avèk Ligue des Champions e Europa League, jodi a Conference League, ebyen, sur la saison, klèb yo dispite 4 konpetisyon an Angletè. E an Espany, jodi a, klèb yo te dispite la Super Coupe d'Espagne, twofe ke li pèdi kont le Football Club Barcelone. Real Madrid te dispite la Super Coupe d'Europe, li te ranpòte li aux dépens de l'équipe de l'Atalanta de Bergame. Ebyen, twofe sa a, li konte kòm etan sur la continuité de la saison écoulée. E se sa k fè nou te di li wo e fò, lors de la saison 2019-2020, Bayern Munich, li te ranpòte tout tit ki te posib yo sou sezon 2019-2020 an, ebyen se yon sextuplé ke Bayern Munich te fè, li te ranpòte 6 tit. E 6 tit la, yo pa di l li ranpòte l nan sezon 2019-2020, 2020-2021. Non, yo p ap di l konsa. Y ap di Bayern Munich ranpòte 6 tit nan sezon 2019-2020. De même qu'en 2009, le FC Barcelone, qui a bien démarré saison 2008-2009 avec l'arrivée de Pep Guardiola, la première saison de Pep Guardiola. Eh bien, à la fin, en juin 2009, et même peu après, Football Club Barcelone te ranpòte 6 twofe avèk Pep Guardiola, anpil moun pa bliye e yo toujou sonje di li konsa, se 6 tit ranpòte au cours de la saison 2009, alò, au cours de la saison 2008-2009 et à la fin de 2009, tout lòt twofe yo ajoute a sa k te pran deja, la Coupe Championnat et la Ligue des Champions, te vin gen la Super Coupe d'Espagne, et bien sûr, le Mondial des clubs, tout ça, voilà. Te genyen 6 titres pour le Barça, wi, en cette saison, 6 titres remportés par le Barça avec, bien sûr, la première saison sur le banc des Catalans de Pep Guardiola. Real Madrid-Barcelone, 10h15 dimanche, affiche tant attendue, affiche ô combien importante entre deux clubs assoiffés de titres, entre deux clubs ki vle fini sezon an an bote avèk, bien sûr, Liga Espanyòl la ki toujou rete yon twofe tan konvwate, yon twofe ke klèb yo ta renmen ranpòte chak sezon, e de pli gran yo, y ap fas a fas pou diskite tit sa a. Le Barça byen plase a domisil, 4 pwen davans, men Real Madrid konsève yon posibilite pou li ranpòte match sa e rete atantif pour le titre de champion de la Liga Espagnole sezon 2024-2025. Deja genyen la télévision madrilène, la télévision du Real Madrid k ap pibliye des images, k ap kritike l'arbitre central désigné pour cette rencontre, Hernández Hernández. Sa fè 2 fwa sa rive, 2 klasiko, toujours des critiques de la télévision du Real Madrid en ce qui concerne de l'arbitre désigné. Ebyen, sa fè pale an Espagne, sa fè pale à travers le monde, des critiques à l'endroit d'un arbitre central désigné pour un tel affiche. Nou pa konnen kote lide sa soti du côté du Real Madrid, kritike yon abit ki pral fè yon match osi enpòtan, mete presyon sou abit santral la ki pral fè yon afich, ki pral dirije yon afich osi enpòtant. Vwala, nou di, n ap di li wo e fò, Real Madrid, televizyon madrilèn, kèlkeswa moun nan, fò yo sispann avèk kesyon sa. Fò yo sispann paske se pa ditou bon. Nou sonje nan dènye match Real Madrid Football Club Barcelone nan, televizyon Real Madrid te kritike abit santral la, dirijan yo te fè de pale ki pa t oblije fèt, prezidan, jwè ou ot, e nou te asiste a konpòteman jwè Real Madrid yo a la fin de la rencontre, kote konpòteman yo te anòmal. Èske nou pral asiste a yon tèl sitiyasyon? Èske arbitraj match 11 me a pral move menm jan sa te move pou dènye klasiko nan final Coupe du Roi, puiske anpil moun te kritike arbitraj final Coupe du Roi, il n'est que d'attendre, men mentnan, jan nou di l la, fòk dirijan yo, fòk televizyon Real Madrid, fòk tout moun ki pro Real yo sispann a cette question de critique à l'endroit d'un arbitre avant un match de football, car arbit santral la, li gen yon fanmi, l ap egzèse metye ke l diplome ladan l, metye ke l gon pratik ladan l, e sa fè plizyè klasiko deja ke Hernández Hernández ap dirije. Li, se pa pral yon grann premyè pou abit sa, ebyen, se paske dirijan komisyon ki an chaj pou dezinye abit yo, se paske yo konnen ke abit sa, li reponn a kritè pou l dirije yon gwo match, yon klasiko ki fè yo dezinye li. La a, n ap di l, fòk dirijan Real Madrid yo sispann a, fòk televizyon Real Madrid sispann avèk kesyon kritike abit avan yon klasiko. Sa fè 2 fwa sa ap rive, puiske kritik yo, yo kòmanse deja byen avan le coup d'envoi de la rencontre Football Club Barcelone Real Madrid, 35e journée de la Liga Espagnole, match qui s'annonce intéressant, match qui s'annonce animé entre les deux gros mastodontes du football espagnol. C'est toujours une affiche à voir et on prend rendez-vous le 11 mai. Wi, anpil moun pral swiv rankont sa vrèman avèk anpil atansyon, car c'est un classico.